Fò m retire tout bagay tou. Wi, pou m wè je w. Pa gen pwoblèm, pale avè m. Bon m di w. Ou wè m tèlman bezwen w la. M tèlman bezwen w la, m bezwen pou w ede m fè yon bagay. M gon moun, m pa, ok, m pa gen yon moun, m gen yon dam m bezwen pou ede m egzekite. Se yon bagay m poko janm fè non. E pa ou pap fè anyen, se sèlman w ap vini e w ap bay manzè presyon, se mwen k ap regle tout bagay. Se sèlman w ap bay manzè presyon pou mwen. Wi, se yon bagay m poko fè, but m poko konnen kòman m pral ka pou m jere sa, e nan fason w vle l la, fò m ta va try pou m jere pou ou. Wi, w ap kapab. M bezwen tankou pou w vini an gwo ponyèt. M bezwen pou w mete, pou w fè manzè mete ajenou devan m pou l mande m padon pou tout sa l fè m. Epi mwen menm m ap egzekite rès pa bagay la. Bon, an palan de sa, ban m di w. Depi tan m konnen m ap pale avèk ou pou w renmen avèk mwen. Epi se djòb sa w rele pou m fè pou ou. Ou wè, m pwomèt ou. Ou wè depi w wè ou fè sa pou mwen, non sèlman m ap fanm ou, m ap peye w pou travay la, epi tou m ap take care w mete. M pwomèt ou sa. Enben pa gen pwoblèm, sa se yon bagay m ka fè easy. Sèlman mete kran w deyò epi, wi. Sa se yon bagay m ka fè easy. Wi, m pwomèt ou sa. So, se yon sèl bagay ke m ka fè. Pou m di w byen, se pa yon bagay m abitye fè. Men pou ou, pou m genyen w, m ka fè nenpòt bagay. Cheri, tout, ou wè tout sa yon moun ap fè, ou fè l yon premye fwa. Ok. Èske tout bagay ap posib? Ou wè, franchman, ou wè depi travay mwen fèt, bon si w vle menm m ap bon avan w. Kilè sa ka fèt la? Lè w vle. Se vre? Bon, si se pa twòp limyè k la, kote m ye a la m ba ou l la. Ebyen nou pral lakay ou? Tèlman m bezwen travay mwen fè. Sa nou te. Ok. Nan kay, ou wè pòt la? Men, fwontyè a se konsa. Pwoblèm gwo pòt sa. M vle pou ban m travay mwen byen rapid. E sa w vle m fè? Ou vle nou tiye l oubyen ou vle nou bat li? Sa w vle nou fè menm? Sa, depi w wè, depi w annik vini, w ap kenbe l ban mwen epi pou w ban m ba l yon leson, mwen k pou sèvi avè l. Fè yo respekte mari moun. Ok, nou pral chache yon mwayen pou nou pran manzè. M pa konn kote fi a sòti, kote l pa sòti, l pa wè ki nèg pou l al pran nèg mwen. Ou pa bezwen pè akoz. Kot Mayèk? Li pa la non. Ou wè pyès la? Poukisa w ap fè sa? Poukisa m ap fè sa? Ou pa konn poukisa m ap fè sa? M pa gen anyen avè w. Fè la, fè la. Ou ka gen kèk moun anndan kay ou a. Fè la. Ou pa konn yon afè avè m? Sa m gen avè w? M pa gen anyen avè w non. Non, m pa gen anyen avè w. Poukisa? Poukisa w ap fè sa? Èske ou pa konn yon afè avè m? Poukisa w ap fè sa? Reflechi pou wè non. M poze w kesyon, èske ou pa konn yon afè avè m? Mwen m pa konnen m gen anyen avè w non. Je w chèch. M pa gen anyen avè w. Mezanmi. Non, men poukisa? Sa w vle? Mare l pou ban mwen. Mare l pou ban mwen. Ok, m ap kite l. M ap kite l. W ap kite l pou mwen? Kite l pou mwen. Ou mèt ban m lavi m ap kite l. W ap kite l pou mwen? Wi, ou mèt ban m lavi m ap kite l. Pou 6 yo ba w lavi w ap kite l? Wi, m ap kite l. Pou 6 a? Eh, non, fò m ta ba l kèk chalè. Kisa ki gen moun nan kay li? E pa de baton l pa ban mwen non. Pa gen pwoblèm. Depi m la w ka fè sa w vle. Non. E pou, e, e, Ban m chans la. E pou, e pou, ban m chans la. Wi, ban m chans la. Wi, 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 wi. Non, non, m ap kite nèg la. M ap kite l pa wi. M ap kite l. M ap kite l. Non, non, non. Kòm li deja di l ap kite nèg la pou ou, nou p ap ka tiye l. Ban m chans. Ban m chans. Ou konn sa k pase? W ap fwote djòl ou atè. Wi, wi. Mèt kay sa, mèt kay sa. Mèt kay sa. E pa pou m ba li a, mèt kay la. Pou mwen, wi. Oh, kay ou li? Wi. Maes k achte l ba ou? Wi. M voye w ban m la blanch. W ap kite Maes, w ap ban m kay la blanch. Ou tande sa m di w la? Ok. Epi, make sure w pa di Maes anyen. Ou tande sa m di w la? Ok. Fwote dyòl ou atè. W ap kite Maes ban m. Li bon? Ou gen chans, ou gen chans. Ou konn sa k pase? M prale, m ap kite w la. W ap ret la pou jis lè m ale. Jis lè w pa wè m ankò la pou w ale. Pou w leve atè a la. Epi tou, atansyon pou m pa, non sèlman pou Maes pa konn sa, e pou m pa, pou lòt moun pa konn sa. Apre sa, w wè depi w ta di yon moun sa, m ap. Non, m p ap di pèsonn sa. Ou wè zye m? Pa kite m tounen la. Ok, ok. Mezanmi, m poko janm sezi konsa. Si mwen jwenn yon moun sou latè ki pafè, ki pa janm fè okenn fot, ki toujou fè tout afè san erè, e m panse c'est impossible à trouver, personne n'est parfait. Renmen moun ou jan li ye a, tande pepe.